Deklarasyon ou te fè dènyèman nan medya pou di ou bezwen 300 nèg ame e jounen jodi a nou wè kisa mesye ame sa yo fè pèp la ap soufri. Yè, avan yè mwen menm avèk Jephté nou te sou Channmas la pou wè kantite moun se nèg ame sa yo ki mete yo nan lari, se nèg ame sa yo ki piye lakay yo, se nèg ame sa yo ki boule kay yo, jounen jodi a kòman nou pral chita ansanm avè yo pou fè yon batay ansanm avèk nou? Non, non, gon bagay ou bliye di. M pa di nèg ame sistèm nan non. M pa di gang, m pa di nèg ame ki anndan polis la k ap bay pèp la gaz, m pa di nèg ame militè ki chita dèyè yo pandan pèp yo ap kraze non. Mwen di ame pèp la, milis pa pèp la. Ke pèp la fè, ke pèp la ame, ke pèp la bay materyèl, ke pèp la di bon nou konte sou ou ann batay pou la repiblik. Senatè. Pa konfonn, pa konfonn on milis politik jodi a o sèvis de oligak yo, o sèvis de entènasyonal la, o sèvis de pouvwa a non, avèk on lame popilè, on lame pèp. Ok senatè, n ap eseye poze kesyon yo, se pou n ka fè moun k ap tande. E m te fè diferans lan. Tande, èske nou vle libere Ayiti oubyen n pa libere Ayiti? Wi, wi. Yo mande m ki solisyon m wè, m di, mwen di mwen menm men ki solisyon m wè. Men kijan m wè l kab fèt, men kijan m wè l sipoze fèt. Sinon nou kab pran tan n al nan eleksyon nèg yo, bidon, bagay, epi aprè 50 an n ap kontinye ap plenyen. Kontra siyen yo siyen nèt, mèsenè nan peyi a yo nan mèsenè yo nan peyi a nèt, polis nou an tounen yon milis politik, lame nou an tounen yon lame tèt pwèl, e yon ekip jenn gason, jenn fanm nan lari a ap panike, kraze yon popilasyon, epi nou menm n ap plenyen. Yo mande m solisyon, mwen di pa rapò a sa m viv, pa rapò a sa m wè, pa rapò a eksperyans ke m fè, m panse fòk pèp la gen pwòp lame pa l. Fòk pèp la gen moun pa l ki pou kanpe avè l, ki akonpanye l, e pou non sèlman lè y ap libere peyi a bout pa bout, pou lame sa yo, nèg sa yo kanpe e pwoteje aki ke pèp la ap fè. Ok, good. E esplikasyon ou bay kounye a. M pa di se pou mwen pou l ye non. M pa di se pou mwen pou l ye. Wi, wi, se byen. Esplikasyon ke ou bay kounye a fè parèt plis klè e moun yo ap pi byen konprann. Li te bon pou m te poze kesyon an. Men lòt kesyon answit ke m t ap renmen poze w, senatè, kounye a, si n pa prale kote moun ki nan sistèm sa, gang sistèm sa ke ou pale a ki deja gen gwo zam nan men yo, ti pèp sa ki lage de bra balanse, ki pa menm ka manje, ki ap tann yon òganizasyon pote ti manje pou yo, pou yo goute a, kot ou panse yo ka jwenn zam ki vann gwo lajan pou fè batay sa a ke ou prevwa a, oubyen èske ou gon sous, èske ou gon mwayen, si yo ta chwazi ou pou nou kontinye fè batay la jan ou prevwa li a, e nou ap ka fè l? Èske nou vle chanje Ayiti? Valè moun an Ayiti m tande, wi nou renmen Ayiti, nou vle chanje Ayiti. Ki sakrifis sa a ye pou pran 200, 150, 200 nèg, jèn gason, jèn fanm ki renmen peyi a, w di mesye, nou ekipe w, sove la repiblik, ede n sove la repiblik. M ba w garanti si gen 3, 4, 5 ayisyen, bon materyèl, materyèl, lè moun yo gen tout materyèl yo bagay y ap fè l e si nou vle fè l, si popilasyon vle fè l, y ap fè l. Si nou vle peyi, chanje peyi a, fòk gen sakrifis ki fèt. Si nou vle chanje peyi a, sa pa ta kab yon fren. Ok, pandan w di se yon pakèt lajan bagay, konbyen kòb? Ann pale, piske kounye a n ap pale sensèman. Ankò yon fwa m di, m pa di ke se mwen k pou gen nèg sa. Wi, wi, li klè. M pa di se pou mwen. Nou mande m kijan m panse l, kijan m wè solisyon, mwen di n men kijan m panse l, men kijan m wè l. Kounye a se a pèp la, a popilasyon an pou konnen li dakò ak bagay sa, e men kijan l wè pou bagay sa ta fèt, si l panse ke plan sa ta bon. Ok. Ok, donk se pa pou mwen. Se pa pou Guy Philippe. Revolisyon an tou, mouvman sa m ap mande pou lòt Ayiti a, se pa pou mwen li ye. M vin ak lide a, men petèt e anpil fwa ou montre ke nèg ki vin ak lide sa yo, se pa yo ki janm jwi l. Boukman pa t jwi mouvman Bwa Kayiman l. Omwen l montre n chemen an. Se sa m ap eseye fè pou m montre pèp la e bagay pou m di l, men chemen an. Oubyen n ap fè kanpe an demi mezi. Nou panse n ka antre anndan sistèm nan, pou n jwe ak sistèm nan, pou n dòlote sistèm nan, e petèt yon jou n ap pran pouvwa, nou pral fè yon chanjman swadizan. Oubyen vrèman vre, n ap kenbe bèt la nan kòn li, towo a nan kòn li, e pou nou di men ki Ayiti nou vle. E mwen di, mwen menm mwen panse a mon humble avis, fòk pèp ayisyen an gen pwòp moun pa l ki ame, menm jan George Washington te fè l Etazini, menm jan revolisyonè Lafrans te vin jwenn gad nasyonal, ekip nèg ki pou batay avè yo, menm jan Jean Jacques Dessalines, Toussaint Louverture te fè l. M panse jodi a nou rive nan yon stad, fòk nou gen ekip pa n ki kanpe dan di, dan bang pou n di, men ki Ayiti nou bezwen. Ou panse si Ibrahim Traoré pa t gen zam, li pa t nan lame, li pa t gen kontwòl sa yo, ou panse Burkina Faso t ap respire ti lè l ap respire a la? Malerezman pou nou, Ayiti pa gen yon Ibrahim Traoré nan lapolis la oubyen nan lame a. Tout nèg yo pè pèdi ti djòb yo, tout nèg yo pè pèdi ti privilèj yo. Men lè w rive nan yon stad konsa, tout moun pè, okenn moun pa vle pran responsablite pa rapò a yon peyi k ap tonbe nan yon twou konsa. M panse ke se pèp la li menm ki pou ame tèt li, ki pou fè pwòp lame liberasyon l.